Madan Baz, ou konnen m renmen w anpil. Chak fwa mwen wè w, m santi kè m bat fò. E kòman w wè legliz la ap mache? Bonswa Nelly, an pasan wap kale kòw Limena, kòman tout bagay ye? Ou byen papa, an pasan kòman w wè legliz la? Monchè legliz la la, legliz la ap frape trè di. Wi cheri, mwen menm mwen renmen w anpil tou wi bebe, mwen renmen w anpil. Wi vrèman tout pawòl sa ou di m la e bèl pawòl wi. Monchè lè m di sa m wè legliz la gen yon seri de bo ti gason, mwen fò m gen youn nan yo kanmenm. Chak fwa w wè kòman m mete m a limena, m ap kale kò m, fò se pran m pran legliz la. Sa ke nou bezwen fè, nou bezwen kenbe dinite nou nan levanjil, se jis pou n pa kite anyen twouble nou, paske ou konnen nou gen yon asanble ke n ap mennen pou Bondye. Hehey! An se pou gason al legliz la? Gade yon limena mezanmi! An ou gentan wè nan ti mesye yo? An pasan sèlman pou te fè. Ou di wap pran youn nan yo, ou pa konn si yap renmen w. Nou dwe kenbe dinite nou pou n yon egzanp devan fidèl yo, devan moun kap swiv nou yo, paske an palan de lidè kounye a yo, yo prèske pa bay egzanp menm. Bonswa limena kòman ou ye konnya papa m wè legliz la se sèlman ou rete an kale kòw papa gade tèt ou et kòman wap mache nan lari a m pa konprann ou menm non anndan legliz la jan ou pran legliz Bondye a la mwen anfòm cheri trè trè anfòm ou konnen cheri legliz la. Menm lè w legliz men w konnen fò w kale kò a, ou pa ka kite kò a kraze ni kite kò a lage. An palan de sa tou m wè legliz la gen yon seri de bon jan ti mesye, yon seri de bon ti tèt nèg nan legliz la. Fò se gen m gen youn nan yo wi. Men nou menm ann pa gade sou moun, ann swiv chemen an yon fason se jis e pou sosyete a kapab wè nou menm se youn k ap fè efò. Mèt poze w, ou mèt poze w. Koulè bon ti jèn jan sa yo a, m wè legliz la la, ou panse m ta pral legliz la an ven? M pa t gen youn nan yo. E poukisa m ap kale kò m la a? Gade m byen non. Gade m pou w wè non. Wè kòman m fre? An ou panse se pou granmesi m ap met rad yo? Mwen fòse gen m gen youn nan yo tou. Men pou w wè se kò m m ap kale. Fòse pran m pran youn nan ti mesye sa yo. Yo fre, yo byen kanpe, yo bèl anpil. Kenbe dinite w, mwen menm m ap kenbe dinite m. Se jis pou n kapab yon egzanp devan sosyete a. Se jis pou pèsonn pa jwenn anyen mal pou yo di de nou. Bonswa Nelly kòman ou ye epa m pa janm menm wè w menm cheri sa w regle sa w fè ki bon cheri m tap mande lòt zanmi w lan pou ou e limena m tap mande limena pou ou m pa janm wè w sa w fè ki bon menm wap kale demwazèl ou bèl anpil wi. Mwen trè byen Rosika mwen trè byen gras a Dye mwen pa pi mal oh janm te bezwen wè w pitit. Ou fè m rive legliz la, m ka di w byen, mwen wè yon koulè ti tèt nèg. M si tèlman renmen ti nèg la, tèlman ti nèg la byen kanpe. Se yon bagay tèt chaje, m santi m depi lè sa m pa ka viv menm san li. An pasan cheri, m pa rete non, m ale wi, n a wè yon lòt fwa ankò. Yon lòt fwa n a toujou pale de ti mesye yo, m pa fè reta non, pase m ale, m al prepare pou m al legliz la. Ebyen dakò mon amour babay limena dòmi byen toujou panse avè ti mesye yo yon lòt fwa na pale ankò. Sèl ti mesye yo mwen pral legliz chak jou m pap janm pèdi yon jou. Bonswa frè Simon sa kap fèt m tande bagay yo wi.